An 2021, mwen te deside kòmanse fè kèk grenn vwayaj nan Uber. Paske m te nan yon travay, m t ap touche yon salè, e m pa t tèlman fin satisfè de li. M te vle fè plis kòb. E se la m t ap kòmanse fè kèk grenn vwayaj pou m te ka fè yon ti kòb sou kote. Pandan m ap fè kèk grenn vwayaj sa yo, mwen t al tonbe sou yon gwoup de moun ki gen yon aplikasyon menm jan avèk Uber a. E nèg yo envite m, mwen antre nan gwoup WhatsApp yo. Nòmalman, m ap itilize pa yo a, m ap itilize aplikasyon Uber a. Nan gwoup sa a, nèg yo t ap pataje estrateji yon moun kapab itilize pou l fè kòb nan aplikasyon yo a epi nan aplikasyon Uber a osi. Mwen menm, mwen pran estrateji sa yo, mwen kòmanse itilize yo. Lè m gade reyèlman, estrateji yo fonksyone. E se la, m ta pral deside kite travay m te ye a pou m tou fokis nan Uber. Bon, la a, nou tout ka remake, ebyen, Uber bay kòb. Si misye di konsa ke li te kite travay li a pou l lage l nan Uber, se paske Uber bay kòb. Wi, Uber bay kòb. E nan epòk sa a, mwen te konn ap fè pou pi piti 3000 reais. Men atansyon, mwen sot di nou yon bagay ki vrèman enpòtan la. Mwen di nou ke mwen dekouvri estrateji. Kounye a la, yon moun gen dwa di w li te antre nan Uber, Uber pa t bon, li bay vag. Sa ka rive, paske mwen menm se avèk estrateji m pral pataje avèk nou yo m te vin dekouvri a, ki pèmèt mwen te kòmanse ap fè bon kòb nan Uber, ki fè m vin kite travay la. Talè konsa m pral pataje estrateji yo avèk nou pou nou kapab dekouvri ki estrateji yo ye. Men avan tou m ap pataje avèk nou kantite kòb mwen te konn fè pa mwa yo kounye a. Ann ale. Pou pi piti, m te konn fè 3000 reais chak mwa. Se rarman pou m arive fè yon 3000 reais. M te konn fè 4000, 5000, 6000. Gen mwa m konn arive fè 7000 reais. Men mwa m fè 7000 reais yo, se mwa kote ki genyen festival yo. Konn gen fèt vil la, konn gen yon bagay yo rele rodeo. Rodeo sa a, se 3 jou l konn dire. Yo konn ap envite gwo atis vin pèfòme, tankou Gustavo Lima. Yo konn ap vin pèfòme. Lè konsa, mwen menm, m fè tout sware a nan lari. M sòti lakay mwen a sizè, mwen retounen avèk setè nan maten. Lè konsa, nan mwa a, m fè 7000 reais. Pou m di nou ke se pa chak mwa m te konn ap fè 7000 reais sa. Men majorite mwa yo, se te 5, 6, ok, 4, rarman pou m rive nan 3000 reais la. Sa deja montre nou klèman ke Uber a, li bay kòb. Kounye a la, li enpòtan pou nou konnen ki jan de estrateji sa yo ye. Premye estrateji a, se orè pou ke mwen te kòmanse travay, orè pou m sòti nan lari yo, ok. Premye orè a, se te apati de 5 è nan maten pou 9 è nan maten. La a, se moun ki pral travay nan maten, moun k ap mennen timoun yo lekòl. E dezyèm orè a, se te apati de 11 è pou rive 3 è nan aprèmidi. Twazyèm orè a, se te apati de 4 è pou rive 8 è, 9 è nan aswè. Lè m dekouvri orè sa yo, sa ta pral pèmèt mwen fè anpil kòb reyèlman. Yon moun k ap fè Uber, li itilize, li sòti nan orè sa yo, li travay nan orè sa yo, l ap fè kòb. Depi orè sa yo fin pase, lè m di yo la, ou gen dwa poze w paske p ap gen anpil vwayaj reyèlman. Si moun nan abite nan yon gwo vil, se la m ap tou antre nan kesyon vil la la. Si w abite nan yon ti vil, ou gen dwa pa ka fè kantite kòb sa yo m ap di a la nan Uber. Si pa gen anpil demand, gen bis k ap sikile trè byen, ou gen dwa pa ka fè kantite kòb sa yo. Pou rezon sa m sot di talè a la, si moun nan abite nan yon gran vil, orè sa yo la, li gen dwa pwolonje. Lè l rive 9 è a, li gen dwa kontinye travay pou 10 è, 11 è, epi l tou antre nan pati 11 è pou rive 3 è a. Men si w abite nan yon ti vil, depi lè sa fin pase, ou mèt poze paske p ap gen anpil vwayaj ankò. Si gen vwayaj, se vwayaj ki p ap tèlman peye byen. Sa a se dezyèm estrateji a, ki se, sa pral depan de vil ou abite a. Lòt estrateji a, se bonis Uber te konn ap bay. M pa t konn anyen de bonis yo, Uber konn mande pou moun nan fè 90 vwayaj, l ap ba l 400 reais, m pa t konn anyen de bagay sa yo. Se lè m vin dekouvri mwen kòmanse fè l. Uber di konsa, l ap ba w 400 reais oubyen 500 reais oubyen 600 reais pou fè 90 vwayaj sòti lendi pou rive jedi. Lè konsa, mwen te konn fè kantite vwayaj sa yo. Mwen pran de lendi pou rive jedi, mwen fè 90 vwayaj. Mwen pran de vandredi rive lendi a 4 è nan maten, mwen fè lòt 90 la. Men m pa t konn rive jis lendi, paske wikenn gen plis vwayaj, gen plis moun k ap rele pou yo sòti pou y al nan bar, tou sa. Lè konsa, m konn fè l pi rapid. M konn pran vandredi pou rive dimanch aprèmidi oubyen pou rive dimanch nan aswè, lè m vin sot legliz nan aswè, m te konn fè 90 vwayaj sa. Bonis sa yo, se sa ki te pèmèt ke mwen menm, mwen te konn fè anpil anpil kòb sou aplikasyon an osi. Kounye a la, si m t ap fè yon konklizyon, tout moun te ka remake reyèlman Uber a bay kòb, paske pou w ap fè 4, 5, 6, 7 mil reais nan peyi kote m ap viv la, ki se Brezil la, e se pa pou tout moun. Majorite popilasyon an pa rive nan kantite kòb sa. Si w ap touche 5, 6, 7 mil reais pa mwa, ou deja fè pati m kapab di 15 pousan moun ki fè plis kòb nan popilasyon brezilyèn nan. Men gen yon bagay ki vrèman enpòtan. Nou sipoze pran anpil prekosyon. M konnen ke imedyatman m di Uber a li bay kòb la la, anpil moun ap di bon, e m pral kòmanse fè kèk grenn vwayaj nan Uber a tou, m pral itilize estrateji sa yo, e pou m tou kite travay kote m ye a. Ok, super, se yon bèl ide. Mwen m te fè l konsa, li te mache pou mwen, c'est sûr ke mwen swete li mache pou ou osi. Men nou sipoze pran prekosyon. Paske lè w pral sòti nan lari a, ou pral kondwi, w ap bezwen kondwi pou tèt ou, kondwi pou lòt moun osi. Paske gen moun nan lari a la, y ap kondwi nenpòt fason. Si w al frape nan bouda machin yo, se ou menm ki antò. La ou sipoze jere bagay yo. Si w gen dòmi, pa pran lari a. Si w santi w fatige, pa monte sou volan. Repoze w. Ok? Lòt bagay ankò, se zòn yo. Gen yon seri de vil ki vrèman danjere. Vil sa yo gen zòn ladan yo ou pa ka antre menm lajounen pou antre se riske. E sa k fè ke nan vil kote w abite a w ap bezwen fè rechèch pou konnen geto yo, zòn ki pa bon yo. Mwen nan vil kote m abite a, se yon vil ki vrèman kalm, pa gen moun k ap vòlè afè moun fasil. Se sa k fè ke zòn yo pa tèlman danjere. Ti zòn m konnen ki yon ti jan danjere yo, depi l fè dizè nan aswè m pa t konn antre ladan yo ankò, m pa asepte vwayaj pou zòn sa yo. Paske lè w itilize aplikasyon Uber a, Uber di w men ki kote w pral pran moun nan, men ki kote w pral mete l. La w ap deja gen yon ide pou w konnen èske li vo lapèn pou w ale nan zòn sa, nan lè sa, oubyen non. E sa vrèman enpòtan paske m pa vle pou nou al pèdi machin nou, pou n al antre kote n pa t sipoze antre, pou y al pran machin nou. Ok, sa vrèman, vrèman enpòtan. Kounye a lòt bagay m pral fè. M konnen anpil nan nou la a, nou pral vle pou nou kòmanse fè kòb nan Uber a. Se la m te pase, jounen jodi a m pa viv de Uber, mwen viv de entènèt la, men se pa sa m te pase pou m te kab jwenn kòb pou mwen envesti, pou m antre nan dropshipping tout sa. Uber a te ede m anpil, anpil, anpil. E chak jou m di Bondye mèsi paske mwen te rankontre avèk opòtinite sa. Nou tout la ki enterese, ki ta renmen antre nan Uber a, kisa n ap bezwen fè? Kòmante nan videyo sa a, di nou enterese, m ap kite kontak mwen pou ke nou kapab kontakte m, m ap ba nou yon kòd. Lè nou mete kòd sa a sou aplikasyon nou an, n ap tou gen aksè avèk pwomosyon e Uber ap di nou men kantite vwayaj n ap fè, l ap ba nou yon kantite kòb akoz de kòd mwen an nou mete sou aplikasyon an. Sa a se vrèman enpòtan. Kòmante nan videyo sa a pou nou di m nou enterese e konsa nan pwochen videyo m pral fè yo, olye m pale de dropshipping, m ap fè lòt videyo pou m pale de Uber a toujou. Ok? M ap vini avèk videyo pou m montre nou andan aplikasyon an, m ap vini avèk videyo pou m sòti nan lari a pou mwen fè kèk vwayaj, pou m montre nou ki tip de vwayaj m ap asepte, kisa m p ap asepte. Pou m montre nou tout bagay nèt. Nan aprè m ap fè Uber a reyèlman e nou menm n ap gentan konnen kòman pou ke nou al fè l. Kite kòmantè nan videyo sa a, pataje l avèk zanmi nou, konsa pou m kab ankouraje, pou m kab motive plis toujou pou mwen fè jan de videyo sa yo pote pou nou sou chanèl la. Bon, m panse ke randevou a kase pou yon pwochen videyo. Sa se nou menm ki pral di èske pwochen videyo sa a pral kontinye sou Uber. Se atravè de kòmantè yo, se atravè de like ki pral gen sou videyo a, kantite views li pral genyen, se sa ki pral di èske reyèlman gen moun ki enterese pou m pale plis de Uber a. Randevou a kase pou yon pwochen videyo. Se te zanmi pa w Chili Antoine nan. M ap di w orevwa, a la pwochèn.